Hola guys, Bondye beni nou, like, e kòmante, nan vèsè 8, kote li di w levanjil pa piyay, pase abòne epi pataje like la, epi konsa nou kapab avanse, ke Bondye beni nou. Salut tout fanatik yo, nou di mèsi avèk tout fanatik kap gade nou la, nou mande w Senyè si te volonte w ide nou avanse epi kòmante, abòne avèk chanèl la, ba nou plis ankouraj konsa nou kapab ankouraje, ke Bondye beni w. Byenvni, byenvni a tout oditè nou yo, zanmi, frè, sè, kouzen, kouzin ki pral tande nou la. E tou senpleman, ann swiv Levanjil pa piyay pou pa egrèt demen. Levanjil pa piyay. Men ou menm ki ta renmen konnen levanjil pa piyay, ou dwe like paj la, ou dwe kòmante. Paske nan tan sa nap viv la, nap viv nou santi ke nap viv nan yon dènye tan. Nou wè levanjil la pa piyay, ou dwe kòmante. Mezanmi frèm sèm yo, men nouvo feyton nou pote pou nou jodi a ki se levanjil pa piyay. Pa bliye like paj la, kite kòmantè epi sa ap ban nou plis kouraj pou nou kite plis toujou. Pa bliye ke Bondye beni nou, nou abòne. Jezi beni nou fan mwen yo, mwen kontan mwen kontan mwen avèk nou jodi a m te nan tounaj mwen renmen nou anpil epi nou kòmante abòne ak paj la nou konnen. Abòne. Kòmante abòne. Yeah yeah fan mwen yo so nou wè se Chelsea so levanjil pa piyay a vle di ou paka vin pran piyay anndan legliz so si w ta renmen konn kisak levanjil pa piyay la fè lòt bagay ke abòne kòmante like pataje envite fanmi w vin abòne avèk paj la epi nou tout nèt nou konnen. Pa bliye abòne, like epi tchaw tchaw! Right now, I mean, say, hear me now. This is a Soul Fire production. Soul Fire production. Soul Fire production. Ann fè ti kanpe la non pitit. Di m non, sa w genyen? Ou pa te wè kòman adorasyon an te bon, prèch la te vrèman bon pitit. Li pa t mache nan sou menm. Li te vrèman bon wi, prèch la te enpòtan anpil, anpil, anpil. Ou konnen m t ap jwe gita. E poutan, wè mesaj, m te tande mesaj la, men gita te plis enteresan paske jan ti mesye a t ap jwe gita, pitit mwen. Se yon jèn ou ye tou, fò w veye, se pa sèlman pawòl Bondye, pawòl Bondye a di w veye tou, men fò w tande lapawòl Bondye epi ankò tou pa bliye demen si Dye vle w bezwen marye. Wè pandan w ap di sa la, mwen menm se yon sèl bagay ki te enterese m, se prèch la cheri. Prèch la? Epi, wi. Mwen prèch la te enterese m, men gen yon lòt bagay ki te plis enterese m ankò. Ah bon, men kisa w jwenn nan ti gitalis sa konsa? M vrèman distrè, ou konn lè distrè? Ou konn wè lè yon moun distrè? Anfen, se konsa m te. Anben mwen menm si m pa t ap veye sa, se sèlman prèch la, m pa di m pa t veye prèch la non, men m te vrèman distrè nan gitaris la, m pa konnen. Ah pitit, bagay sa pa enterese m atyèlman. Lè a pa kwè l, epi bagay sa ankò tou, nou pa gen lechwa. Ah pitit, sa pa enterese m menm menm. Anben n ale. Ann ale non cheri. Enben ok. Pandan w ap pale a, men l ap pase. Tèt chaje, tèt chaje. Sèvitè! Salut! Bonjou, salut madame. Bondye beni w, kòman w ye? Mwen trè byen. Ou pa fè ti chita? Bon, pa gen pwoblèm, nou pa gen danje, nou ka fè yon ti chita tou piti. Kòman sa nou menm, nou anfòm? Nou pa pi mal gras a Dye, nou anfòm. Nou bò kote pa w. Bon, tout bagay anfòm, la Jezi. An nou fè ti chita la, manman, nou konnen m gen anpil bagay pou m al fè, cheri, m ap tou kite w avè l, m ap tou ale. Ah, ou konnen. N ap pran. Di m non, kòman w ye? M wè manman an t ap jwe byen wi, di m non. Bon, konnen. Nou aprann pou nou bay Bondye glwa, ba li lwanj, pou li menm ki li menm sèl ki merite. Franchman, m te renmen jan w t ap jwe a, donk. Mwen pa konnen. M te renmen jan w t ap jwe anpil, anpil, anpil. Mèsi, mèsi, mèsi. Paske franchman m te admire de sa, paske mwen pa konn jwe epi ankò tou m ta renmen jwe. M ta renmen pou aprann mwen, m pa konn kòman m ap ka rive nan fè sa. Ebyen, ou konnen mizik la fò w bay yon tan pou sa, e depi w bay yon tan, e met sa nan tèt ou, ou ka aprann. Ah, epi ok, men apre sa pou m di yon lòt ti pawòl ankò tou, ou pa gen mennaj? Bon, ou konnen, an palan de sa, lè se kretyen nou ye, ou pa ka jis chwazi pou kont ou. Priye Bondye, epi Bondye li menm l a fè chwa pou nou, ou konprann? Ok, ok, ok. Se sa li ye. Ebyen, kòm m wè ou pa enterese, ou pa gen anyen ou t ap di m, m ale. Non, m pa gen anyen m ap di w non. Ebyen, ale, ale ak Jezi. Ebyen, ok, ebyen, kenenpòt lè w a tcheke m, epi jis nou ka fè ti pale plis, dakò? Ebyen, dakò, mèsi. Ebyen, ok. Ok. Pridan. Pa bliye priye non. Ebyen, ok, dakò, mèsi. Dakò, ok. Tèt chaje. Nou sèvitè papa. Oh, frè pa m, kòman w ye menm? Konnen gras Bondye m anfòm. Ou anfòm papa? Maten an mwen t ap bay bèl sèvis legliz la papa. Ou konnen frè m, ou konnen se konsa lavi a ye menm. E Bondye li merite tout lwanj li. E sitou nan moman sa n ap gade la menn, yon moman tèt chaje menn, sa n ap fè a fò nou fè l a tout kè nou pou Bondye. Epi tou fò w kenbe fèm paske koulè gita sa w ap lage maten an nèg paske m wè medam yo te santi yo alèz. Ou konnen lè yon nèg se mizik w ap jwe legliz, ou pèsekite plis, ou konprann sa m di w la paske. Tèt chaje. An palan de sa, m ap esplike w. Monchè, e ou konnen, youn nan demwazèl ki te legliz la menm, yo parèt devan m avè yon bi. Si m se nenpòt nèg, m te dwe m te koze avè l rapidman kounya m. Se vre? Wi. Ebyen se sa ke m ap di w la, paske Satan li menm, kisa l te ye? Li menm se yon mizisyen li te ye. E se sa ke li pa renmen lè yon moun tou ap jwe legliz. Paske li menm li di se mizisyen l pèsekite plis anndan legliz. Fò w fè pridan, paske lè ke w ap jwe konsa ou yon nèg fò ou fòk ke w arive, fòk ke w konn sa w fè a byen. Apre sa menn jèn medam yo ap twonpe w papa, ou konprann? Paske Satan pa vle wè mizisyen anndan legliz, fò w reflechi asou sa, pa kite medam yo. Depi w wè yo kòmanse ap kore, ap parèt, di w a sèvitè mwen w t ap jwe legliz la oubyen jwe konn jwe bagay, yo vle di yon lòt bagay. Lè sa ou dwe rete sou jenou, ou dwe lapriyè plis paske Satan li menm li di li vizite yon moun ki anndan legliz e pa mizisyen non, 101 fwa. Mizisyen li menm nou pa ka kontwole konbyen fwa li. Mèsi anpil pou pawòl sa a wi menn, paske se prèch sa a menm pastè a t ap preche legliz la. Li di sèvitè Bondye yo, Satan vizite yo 101 fwa pa jou malgre nou ta gen tan. Se tan l pase l pa gen tan. Mizisyen li nou pa ka kontwole konbyen miltitid fwa li vizite, ou konprann? Lè sa ou menm ki wè w mizisyen, w ap lage bèl kout gita, e legliz la plen jèn fi, yo bèl. Men fòk ke w pa gade sou bèl yo, ou konprann? M tèlman ap preche ap panse avèk prèch sa pastè a bay la. Waw. Ebyen, m ap kite w wi frè pa m. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ou konnen e kijan bagay yo ye menn. Mwen grangou menn. M ta fè yon ti bagay manje. Ou konnen m solo, m poukò m kontinye jodi a. Monchè, veye w nan lari a menn. Afè viris sa menn. Men ou konnen nou menm ki kretyen sa pa ka dwe fè, sa pa ka fè nou sote, paske Sòm 91 di nou sa, nou pa bezwen pè maladi ki pou tonbe sou nou, akoz nou gen espwa. Ou wè n ap mache tout moun, nen bouche, tout bagay sa yo, nou menm kretyen nou pa nan bagay sa yo. Men fò nou gen pou n pale plis, pou n ka fè kèk ti evanjelizasyon, ou konprann sa m di w la? Nou gen pou n pale. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, vye frè. Di m non, kijan ou fè menm apre sa? Ou konnen nou la, nou jis poze, ou konnen afè yon maladi kounye a ki antre, epi ou konnen pitit mwen e moun pa soti, moun pa antre, bagay se fèmen anndan kay, bagay sa yo. Epi jis nou rete konsa, di m non pitit. Mwen pa bay moun lanmen menm non, m pè m bay moun lanmen. Ou anfòm di m non. Bon, mwen sa di m anfòm wi. Apre sa m pa bliye ou gen bèl telefòn wi. Konnen, e tout bagay mwen bon. Sa pa vle di gen de bagay ki ka fè w fè tenten. Paske gen anpil moun ki nan levanjil, ki gen dizan anndan levanjil frè m, ou menm ki fèk konvèti a ou pral chase demon depi w dakò mache selon lòd Bondye mèt la. Frè sa w di m yo frè pa m, m santi sa yo remoute m anpil, dèfwa m konn rete m vle fè bak, m toujou bezwen. An, si mache vin konsa pou ou pa pran l? M t ap renmen sa wi. Nan paske l ap fè w byen epi ankò tou si w ta mete l epi m ta mete l ou t ap pran l. Nou toulede n ap sove pa vre? Mèsi dakò. Se youn nan rezon frè pa m ki fè m santi m alèz anpil paske dèfwa m konn rete m febli, m toujou bezwen moun pou ki akonseye m paske dèfwa ou konn rete konsa gen de bagay w ap fè ou panse yo enpòtan pou ou se pandan ke se lwen w ap lwen Bondye chak jou. Poutèt sa frè pa m, m kontan ke m rakontre w la jodi a. M vle ou ta demontre m plis bagay toujou. Sèvitè m, e youn nan pwoblèm k ap kraze anpil legliz kounya. lè moun nan fèk konvèti, yo pran l yo lage l pou kò l. E tandiske, ou pa ka pran yon ti bebe k fèk fèt pou pran yon gwo bout bannann met nan bouch li. Non se swa jamè. L ap touye l, bannann nan ap touye l. Ti bebe sa, li poko rale. Sa vle di se pran pou pran l met la pou toujou ap ba li ti bibon, ti bagay anvan w ba l gwo bout bannann. E menm jan ak yon moun ki fèk konvèti, gen de gwo chay ou pa ka ba li legliz. Gen anpil moun ki kokobe anndan legliz se akoz yo fèk konvèti yo ba yo kenbe mikwo, yo bay. Yon sèl bagay sèvitè, w ap toujou santi gon fòs k ap rale w paske w konnen w fèk sot nan lemonn lan, w vire do bay lemonn lan, dyab la fache l pran w kalòt. Paske Bondye li menm li tou pwisan, li foure men l nan ma labou a, l rale w mete anlè, ou menm nan fanm ou e tèt pou yo pa ka ke. Se sa Bib la di. Yon moun k ap mache avèk Bondye, li p ap janm ke nan lavi l, e tèt l ap toujou ye sèvitè. Amèn wi frè pa m, m swete Bondye louvri lespri plis toujou pou w ka jwenn pou w di m. Sa remoute m anpil e sa ban m kouraj pou m kontinye. Ok sèvitè. Mèsi anpil frè pa m. Pa gen pwoblèm frè pa m. Eben, nou prale wi frè m. Ebyen ok, n ap lage. E apre sa, di non, ou manje, ou bwè, pandan ke ou te manje, ou te bwè, ou te ankò. Donk, ou konnen mwen la, m t ap panse ansanm avè w, ou konnen m vrèman pa gen abitid, men tankou ou konnen ti fi vrèman vre sa yo, mwen vrèman vre yo. Bonswa. Bonswa. Bondye beni nou, Bondye beni nou osi. Kòman nou ye? Anfòm, gras a Dye. Nou byen, gras a Dye, nou pa byen. Anfòm, gras a Dye. Eskize m wi, chè demwazèl, m t ap prete mesye a pou yon minit. Èske sa p ap deranje w? Ebyen, nou pa gen pwoblèm non. E fè yon ti kanpe tou, m wè ou chita ak yon moun ou pa jis prezante nou kisa l ye pou ou ak kisa l pa ye pou ou. Vwala, vwala. Alò, cheri, se mennaj mwen. Oh! Se mennaj mwen. Mennaj ou? Cheri, se Reno, misye se backup mwen, man. Epi misye se, ou konprann, misye se frè Cheraki, man. Alò, ya, se mennaj mwen misye, alò, n ap wè misye pou de mwen nan lari, ok? Ya, fè ti je nou konnen. Ok, dakò, frè pa m. Vin pale, silvouplè. Ok, ok. Eskize m, wi. Ebyen, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Pa rete cho yon pe? Non, kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm ak Jezi. Oh, m kontan sa wi. M pa pli mal ak Jezi. Di m non, mwen wè w fèk vini legliz la, kòman w ye? Ou konvèti lontan oubyen? Non, frè pa m, ou konnen, ti dam nan, li fè m damou l anpil menm. Jan w wè l la la menm, jou m pa pale avè l, li pa anyen nan li pa fonksyone menm. M jis vin legliz la, m pa tèlman vin legliz la trè lontan. Epi m pa rayi fason non. Wi. Franchman, mwen atire, ou konnen, Bondye kreye nou tout nan fason, li pa kreye pou len rayi lòt, ou konnen tout fason. Epi sou sa m vrèman renmen w. Se vre, ou kapab renmen paske Kris la mete w renmen pou len renmen lòt. So, m pa konn sa m fè man. Kisa w wè man? Waw! Ou renmen l anpil baz. Men genlè w pa konn ti dam sa baz. Ou pa tande pale de ti dam sa menm menn. Baz, ti dam sa baz, e ti batwa l ap fè legliz la wi. Li pran mizisyen, li pran payen, li pran tout moun nèt legliz la mèt la. Bon menm dèyè frè legliz yo li ye. Mwen menm li menm si e sou mwen l vini li p ap ka fè m tonbe. Jamè m konn vwa satan, se satan ki nan li ki fè l ap mache fè sa baz. Non, gen plizyè tip de renmen, nou ka pa pale renmen de Kris, sa vle di renmen Kris la ou ka renmen tout moun men franchman m atire ou atire m anpil. Men ou konnen n ap viv nan dènye tan, moun pa dwe nan jwe ak levanjil ankò, m ta swete ke renmen ke w gen pou mwen an se renmen nan Kris la yonn pou lòt e ak sèten sitiyasyon. M pa di w pa rete avè l, men si w ap fè bon levanjil, w ap mache selon pawòl Bondye a vre baz, anvan w pran yon fi, ou ta dwe pran jenou mèt la pou chache Bondye pou di Bondye èske moun sa se moun pa w la baz. Yon sèl bagay, si w kontinye ansanm avè l, m 40 sou baz, w ap kite levanjil tande baz. Sèl bagay baz, m pa t vle pale devan l, men m te rele w akote m te di w sa baz. W a reflechi a sa m di w la men. Pa preokipe w. Men sè m twouve sa enposib. Ou sot prezante m mennaj ou epi kounye a pou w ap vin di m renmen l. Non, imajine, non, non, li kapab mennaj mwen vrèman. Vrèman, ou pa konn gen mesye èske l ta kite m. Epi ankò tou, ka gen yon bagay nan li menm mwen pa renmen, epi m jis ba l vag. Sa enposib sè m. Ou sot prezante m mennaj ou pou w ap di m ou renmen m. Sa pa posib. Wi, sa ka rive m sot prezante l mennaj mwen, men donk. Alò, frè pa m, ke Bondye beni nou men, n ap wè. Pa bliye mizik la, men. Cheri, nou konnen. Non, non, cheri, pa gen pwoblèm. Al ak Bondye. Bye, ou menm tou. Bye bye. Dakò. Sè m, ou pa konnen Satan mache tou vivan? Kòman sa? Ti dam nan wè ki te kanpe la avè m nan, li tonbe koze sou mwen tankou wè se li k jèn gason, mwen se jèn fi a wi. Madan patnè a wi? Wi frè pa m. Chet! menm. L ap di m kon li renmen m, kon li pa rayi fason m, m fèk vini legliz li renmen m. Men, ti fanm sa baz, e tri e pa bò l ap fè legliz. Gade, wè. Ti fanm sa ekip foutbòl l ap fòme. Bat pou pa gadyen oubyen defansè. Mwen menm m p ap la papa. Menm fanatik m p ap ye. Di m non cheri, sa moun t ap di w la? Cheri. Di m non cheri. Ou konn sa k sot pase la? Di m kisa k sot pase. Patnè a pa wont li kanpe kareman pou l di m konsa. Ou pa moun pa m nan. Kòman m pa moun pa w la? Oh, paske misye ap di m yon pakèt bagay. Èske sa se yon tripotay oubyen? So, sa plis ke yon tripotay. Jan m renmen w la cheri, se nan kè m pou ta ye. Cheri mwen osi tou, mwen renmen w tou. Epi apre sa ankò tou. Oh, misye ap vin di m ou gen lòt mennaj, yon pakèt bagay, ou nan gitaris, pakèt. Non, epi apre sa ankò tou, ou pa konn sa, jèn gason sa yo, depi yo wè de moun ini, yo vle kraze sa. Pa okipe yo, jis tripotay y ap fè. Ou mal pou konn si se pa yon zye yo gen pou mwen pandan ke ou te enteresan. Alò cheri, alò cheri, o non de Jezi, m kwè nan mennaj mwen, m kwè mennaj mwen pap twonpe m. Cheri, mwen kwè nan ou menm, mwen kwè nan ou, pa koute tripotay yo, dakò cheri? Pa gen pwoblèm cheri, mwen renmen mennaj mwen, e afè gade yo.